Anvan m ap bwè lò cheri m pa tande w. Kòman w ye cheri? Ou konnen m pa renmen lè m ap rele w m pa tande w bebe. Vakabon pa janm antre non. Ah, pou dat ou konnen vakabon pa janm antre. Li a pitit jan w tande a. Kou l vini w ap mete l deyò. Kiyès sa? Oh, kòman w ye? Kòman w ye la madam? Mwen byen, ou menm? M pa konprann figi w. Kot mask ou dèyè? M pa konn kot mouche sa ye non. Kòman w pa konn kote l ye a? Paske m ap pede rele misye nan telefòn, paske ou konnen depi w ba yon zanmi 3 4 kòl ou pa tande l, ou gen pwoblèm, m oblije cheke vin tcheke misye la. Ah, pawòl yo anpil. Fòk chita pou n ta chita pou n ta pale. Enben vin nan la madam. La madam, m pa konprann ou menm. Ah, pwoblèm. Sa k pase menm nan kal? Èske ou gen pwoblèm avèk misye? Pou m esplike w, m chita avè l, n ap bay blag byen pwòp, bèl lanmou ap pale byen pwòp. Epi telefòn li sonnen. Men, li pa ka pran telefòn nan. E sa k nève m nan. Non madam, si m byen konprann, ou fè kont avèk mari w, paske l ap pale avè w, l ap bay ti blag avè w, ou di l ap pale de lanmou, pou l te pi kòp yon moun ki rele l. E sa w te vle misye fè? Kilè nan bò pa l la w kanpe? M pa. Konbyen tan m ap bay konsèy nan fwaye sa a? E sa m ta di tou. Ok. L ap pale avèk madanm li, telefòn li sonnen, se yon zanmi k rele l, se nèg baz yo k rele l, sa pa enterese l. Sa madanm li l ap pale. Se ou menm ki chè pou li. Enben, m ap di misye konsa te ye. So m pèsiste l pou l pran telefòn nan. Men ki non w konnen mete? Non bon zanmi m. M pa konprann. Kòman sa? So lè m pèsiste l pou l pran telefòn nan, fi a di, o cheri, m pa tande w, kòman w ye, papi? Ou vle di m sa se yon gason? Kote w a kèk vye gwoup WhatsApp moun yo ap ranse wi. Tout lajounen moun gwoup WhatsApp sa yo ap ranse wi. Bon, ou konn sa k pase, twòp pale anpil, bon m rele misye pou m konn kote misye ye. Ah, sa pa tout bon. M pa konprann bagay sa non. Enben, rele. Shit! Ki nèg k ap rele m la nan lè sa, mesye? Ki nèg k ap rele m nan lè sa? Konbyen jou misye gen deyò la? Gade yo vin detounen m la non mesye. Ah, pou mwen mèt te mouri deyò a, sa pa enterese m. Kòman, kòman sa mèt te mouri deyò a? Oh, pè Kato wi. Yo! Pè a. M lakay ou brother, m vin la men, m pa konprann madanm ou menm, jan fason madanm ou ap pale a men li di m ou gen de twa jou deyò brother, m lakay ou la wi men. Oh, lontan m pa lotbò a ankò. Kòman madanm nan mete w deyò a brother men? Madanm nan mete m deyò lontan sa. Kòman sa men? Madanm nan mete w deyò. Brother, m ap tann ou kounya tande frè m. Vini pou nou diskite sa men. Enben ok. Oh, ou lakay la. E ou si m ka vin lotbò a paske m al lotbò a avè l se li fèmen pòt la figi m pa vle vin pran wont ankò non paske m fè tout bagay dèyè l bon anyen pa mache. Atis vin lakay ou menn ok map tann ou kounya. Enben enben ok alright map vini map vini map vini kounya map vini kounya ok pè a. Kot nou nan bagay sa? Kòman nou fè fòm bagay sa medam depi nou gen kont avè mari nou se deyò nou metel la. Men sa w te vle m fè m pa ka viv anndan avè l. Banm di w di, kòm ou timoun, banm di w yon bagay. Ou pa konnen lè w mete mari w deyò, ki avantaj ou bay fanm deyò a? Ki avantaj ou bay yon fanm k ap anmède misye? Se de kote misye ka al dòmi wi. Yo pa al kanpe nan lari a pou l dòmi pou w non. Se lan otèl oubyen kay yon lòt fanm. Piyay ou bay. Men nan ka sa la chaj ap bon pou li a. M pa t ap gen kè pou m dòmi avè l nan kay la jan bagay la te pase a. Se swa te touye m te touye l. Ou t ap al nan prizon wi. Ah. Lè m te nan prizon m t ap cheri nan prizon. Kòm nou di bagay cheri. Ou wè lè w mete mari w deyò, ki avantaj ou bay deyò a? Atis. Oh, frè pa m. Sa gen la menm? Mwen anfòm wi. Wi. Men sa k pase la, mari w vin salye w epi w pouse mesye a. Bon, pran chèz la pou n pale menm. Paske m pa konprann nou menm. Men sa fanm nan fè m mal. Ok, li fè w mal, gon bagay ki rele dyalòg. Dyalòg! Se sa k mennen yon fwaye. Bòdè, kouman w fè fè tout tan sa deyò menm? Atis, bagay, yon ti bagay ki pase nan mitan mwen ak madanm nan, ou konnen, tout gason ka fè erè, tout fi ka fè erè. Gon ti erè ki pase, yon moun ki rele m pa erè, Pa erè. Madanm nan fè gè. Madanm nan fè gè. Li te mete m deyò. Non, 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 tande, Maskèlè, ban m di w bagay. Ou parèt ou di m erè, erè, erè. Men madanm ou pa yon moun fou. Madanm ou gentan esplike m, l ap pale avè w, l ap bay blag avè w, telefòn ou sonnen, lè telefòn nan sonnen, se Papi li wè ou make nan telefòn nan. Se yon patnè m ki rele Papi. Ou pa konn Papi menm, lòt ti patnè ki konn choute movie ansanm avèk mwen an. Sa se youn. Men l di, lè l tande vwa, e vwa yon fi l tande bòdè. Mesye ban m di nou yon bagay. Moun yo se kè yo genyen menm jan avèk kè pa nou. Pandan madanm ou ap bay blag avè w, telefòn li sonnen, epi w wè se Junior k monte. Kòman w t ap feel? Ou konnen l pa gen kouzen ni frè k rele Junior, kòman w t ap feel sa w menm? Bon, m t ap mande l kiyès moun sa. Ok. Epi, m t ap jere sa. E si l pa ta vle ba w esplikasyon kiyès moun sa? Non, l ap ban m esplikasyon. Èske w te ba l esplikasyon menm? M te ba l esplikasyon, wi. E pou li chwazi pa pran l. Bon, ban m di w bagay, poukisa w al dòmi deyò menm? Li mete m deyò. M vin la konbyen fwa? M rele w, ou pa t pran telefòn nan. On fwa m rele w nan inè di maten, m pa jwenn ou. Inè patnè. Se lòt de patnè m rele. Inè men menm se lè pou m bay pa m nan love bòdè. M konn sa, men nan lè m te wè la m te nan sitiyasyon. Madanm mwen mete m deyò, m pa gen kote pou m al dòmi, m pa t vle al dòmi nan otèl, e m pa t vle al dòmi kay lòt patnè, m rele w pou w te ka vin pale avè l pou mwen. M pa ka jwenn ou, se lòt de patnè m genyen. Ou konprann se nèg yo m oblije rele m vin la a. Maskòlèg ban m di w bagay bòdè. Ou wè deyò a, deyò a, deyò a, pa gen anyen ki serye bòdè. Ou wè sa k anndan an? Ban m di w yon ti bagay patnè. Ou wè si w gen 3 fanm, ou gen 4 fanm, ou gen fyèv, ou p ap wè youn. Malerèz sa k lan kay la avè w la se li k pral bouyi yon fèy ba ou pou bwè. Wi, enben se sa k fè m bay tout sa k nan mwen menm pou m gen madanm mwen bak, m bay tout enèji m genyen, m fè tout sa k posib. Li still ap pouse m toujou men li pa vle, li pa. A madam ban m di w byen, ou konn konbyen moun deyò a k ap tann misye? Misye gentan lanmò deja. Ou pa konn konbyen lougawou k deyò a k ap tann misye pou yo manje l. Se yon sèl bagay m ta di nou met men nou, met tèt nou ansanm pou nou viv ok. M try tout sa k posib deja wi. M pa wè nan ka sa pase nou pa timoun piti. Pase bagay sa gen 2 zan de sa m pa vin fè reyinyon avè nou. M konnen bagay sa te fini n ap viv. Tout bagay t ap byen mache. Pase apre kowona bagay sa jan moun ap viv sitiyasyon sa m panse yon moun ki nan yon fwaye fò nou met tèt nou ansanm pou nou viv. Pè Kato pou m di w yon ti bagay. Nou zanmi lontan, pa vre? Konbyen fwa m konn rele w pou madanm mwen deja? Bon, sa fè lontan. Depi 2 zan pase, gon ti bagay ki te pase, m te di konsa, ok, ba ou vini, tout sa te fini. Pa t janm, pa t gen kras pwoblèm, pa t janm te gen anyen. Jès yon senp ti apèl ki fèt la, ou konnen dèfwa fanm nan gen dwa gon bagay nan may li, li chwazi, li itilize yon lòt bagay pou l ka egzekite sa l bezwen egzekite a. Men ou konnen si w ban m manti, se pa mwen w ap bay manti. M pa ka ba w manti. Se tèt ou w ap bay manti, bòdè. Pè Kato, m pa ka ba w manti. M pa ka ba w manti. E pa li. Wi. Telefòn ou sonnen atis. Non, ou pa bezwen okipe w. M ap panse. Mande. Men pwoblèm nan, w ap rele li pa janm pran telefòn nan. Jesus Christ. Èske, èske. Ofis ou a pa fèmen menm? Non, èske, m p ap ba w manti, m ta m vle dòmi lakay mwen aswè a. Non, m poze w yon kesyon, ofis pa w la menm, m pase l 9 è di swa la, ofis pa w la pa fèmen menm? Non, moun WhatsApp, moun WhatsApp, pa gwoup, pa, gen dwa e Facebook k ap rele la. M ap ba w yon konsèy frè. M ap ba w konsèy frè. Ou wè apati de 9 è, 10 è, telefòn ou pa gen dwa plede sone konsa bòdè. Non. Paske ou gen vi prive bòdè. Lè pou sot nan ofis ou vin la patnè, ti rès la se pou madanm nan li ye. Ou fin pale, ou fin pale. Ou fin pale. Ta, ban m yon segond, ban m yon segond, ban m yon segond. Ou pral nan telefòn? Non, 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 ban m yon segond, m ap fini, m ap fini. Pale. Yo vle di m sa pou m pran. Sa grav wi. Kounya ou wè m gen rezon pa vre? Oh wi, kounya m gen rezon. Sè, m pèdi zanmi an wi. Oh. Kounya ou te di m fou pa vre? Kounya ki fou, kounya l anraje. Li anraje si m fou. Men èske w sispèk misye gen lòt fi? Fanm nan rele, li pran telefòn nan, m pèsiste li pran telefòn nan, telefòn nan ap di l li miss li, kòman l sonje l. Epa l pa tande l, sa fè l pa ka pran telefòn nan. Chat pran lang li. Anfen, antouka, kòm misye ale, m ap oblije leve ale tou. Kòm m konnen se bon zanmi nou ye depi lontan e ou toujou ba nou bon konsèy, m ta swete w pale avè l. E ou konnen m renmen l. Madam, bagay la grav wi. M ale. M oblije ale cheri. Ok, dakò. Hou! Ou t al travay jodi a? Of course m t al frape, e ou menm? Ah, m t al frape, man. Talè a m lage. Ou di m kò a fè w mal, man. Ah, monchè, man, kò fè mal, kò fè mal, papa. Piti, lè w al nan fè, ou pa sipoze leve gwo pwa. Ou sipoze kòmanse avèk ti bagay piti, bagay sa yo. Men si m bezwen kò a pran fas, monchè, e sa pou m fè. Non, m konnen, m konnen. Twòp pwa pa bon, man. Twòp pwa pa bon. Paske ou konnen ou gen kèk tan w pa ale. Yeah, sa w di a fè sans. Paske ou pa ka, li pa bon, man. Piti, m gon fèt pita, ou prale? Non, monchè. Ah, a party a, monchè. Non, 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 a pa nan party la. Ah, monchè, sa pa kont, non. Sa e pou mwen, li bon. Non, monchè, toutan m pa bwè 3 kès la, m pa. Sa e nan ou menm. Monchè. Nan ou menm, papa. Ah. Pa ansanm, non. Ah, ou konnen. Ah, gad gwosè. Baz pa ka lage. But gon moun ki manke, wi. Nou toujou nou 3, kot Maskrèdè? Bon, misye, li te la, wi. Li te la, li fè yon deplase. Ok. M konnen gwoup la pa janm manke moun, wi. Ah, nou la, nou la. Okontrè, m te kite yon byè pou li la, e mwen bwè toulède. Manti. Bon, enben, la, m la, m ap tann li. W ap tann li? M ap tann li. Ah, men pa gen pwoblèm, non? Yeah, m gentan pale avè l. Ou pale avè l? Yeah. Bon, pale avè l, w ap mande pou li. Ou konnen. Ah, bon, ok. Enben, ok. N ap wè talè. Ah, bon, ok. Wi. Eh, men Kwendèk. Oh, on est ici. Nou bwè pa w la. Ah, wa, kot pa m, mesye? Dat n ap rele w. Ah, bon. Nou pa moun deyò mwen, mesye. Hein? Nou pa moun deyò mwen. Li la. Oh, ok, ok, ok. Enben, ok, mèsi. W ap jere? Jere. Ok, baz. Atansyon! Yeah, yeah, yeah. Pou rele m rele w, ou fè m chita la prèske pran 30 minit. Ou pa fòt, monchè. Patnè yo, kenbe m nan pale. Patnè yo, m fèk jwenn a mesye yo la, mesye yo di m konsa ou te la, ya, yo pa wè w. Ou yon ti akolad, cheri. Poukisa yon akolad la? Yon ti akolad. E bon, pase pa nan akolad. Kòman sa, cheri? M pa konprann ou menm sa, m pa konprann ou menm sè dènye tan. Kòman, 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 cheri? Kilè sa m rele w nan telefòn, lòt jou m rele w nan telefòn, an bann pale anpil, teke, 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 m ap pale, m pa ka Nan studio m te, nèg yo t ap pede pale, nan studio m te, nèg yo t ap pede pale. Si w te nan studio Maskrèdè, ou te ka menm tèks mwen pou di m konsa, oh cheri, m nan studio, n ap pale talè. M te vin voye yon tèks pou ou aprè. Kilè? Men telefòn mwen la wi, an Maskrèdè. Cheri, avanse pi pre m non, vin pi pre m non cheri. Mwen ka ret lwen m konsa cheri. Jan m ta anvi wè sa la. Se pou menm ta sipoze ap ponpe sou ou la wi. Oh. Baby, ou genlè gon lòt pwoblèm. E pa m pa gen okenn pwoblèm cheri. Pwoblèm nan se paske m pa ka. Cheri, m pa kwè nou ka nan diskisyon, bagay kòmsi ba. Ou tankou moun ki gon lòt fi. Ou pa gon lòt fi? Ou gon lòt fi? Se ou m gen, cheri, se ou m gen. Se ou m gen. Mwen pa aksepte non, cheri. Kòman? I don't know ki sa w vle fè avè m. Èske se tan m vle pèdi? M pa ka, m pa ka. Kisa? Kiyès fanm sa? Non, kiyès ou ye? Non, kiyès ou ye? Kiyès sa? Avè w m ap pale wi, kiyès sa? Pa fè m sa, pa fè m sa. Ey, m pa pale avè w non, kiyès sa? Ey, medam, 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 medam. Come on, come on, yo. Yo, la ki nèg la non men? Nou la ki nèg la? Yo, ou crazy man. Yo, kisa w fè kòmsi pou pran yon fanm, ou vin devan kay madanm ou avè l men? Yo, sa k ap pase konsa brother? Defwa. E pa defwa men, ann ale men, rantre lakay ou men. E sa fè w pede fè vakabon patnè, ou fucking gen fanm sou madanm nan men. W ap fè kaka men. Epi ou pa t ka lòt kote kòmsi devan lakay madanm nan pou w vin avè yon fanm men. Epi ou kite m ap pale avè madanm nan anndan. Yo, ou fucking crazy man. You loco boy. An, e pou fanm sa, kisa l gen m pa genyen? Pou ta met bout pantalon an? Yo, ann ale, ann ale, ann ale. Bay sa, bay sa twòp pou mwen menm. Ou pa ka dòmi anndan kay la? Nou ret la, n ap griyen dan, mesye, nou wè aksyon, nou kite m sèl nan bagay la pou kont mwen menm. Yo, ret lakay ou menm. Se pa envite non. Yo, ret lakay ou menm. Ret lakay ou, se w konn sa w pral fè a madanm ou menm. Maskodèt. Sa k pase, mesye la? N ap tann nou la, ok? Nou nan baz, tande. Mesye, nou gen fatige. Fò n ba nèg la konsèy tou, mesye. Konsèy nou ap itil, mesye. Se pa jès kòmsi lè nou byen avè yon nèg, nenpòt sa nèg la fè l oke, nenpòt sa nèg la fè l oke. Men kay ou la, ou pa ka pran fanm la, ap vin peze a fanm nan menm. Frè m, m pa, wè, m pa nan manti avè w. Misye gen nenpòt 3, 4 mwa deyò la. Misye pa t sot dapre, nan lari l t ap dòmi. Oke, men, pito. M pa ba w manti non, men. Mesye, mesye, nou pa ka, mesye, nou pa renmen misye non, mesye. Nou renmen l. Misye ka pèdi lavi l la wi, men. Nou renmen l, e pa l pa dòmi deyò. Ou va vini, n aksepte. N aksepte. Men oke, mesye, m ale mwen menm, papa. Ou pa ale. Nou mèt pran l konsa, oke? W ap pran byè? W ap pran byè? Mèsi, mèsi, papa. Pran byè.